Chers nos internautes, chers nos téléspectateurs, téléspectatrices. Tout le plaisir pour moi aujourd'hui d'être avec vous une autre fois. Pour vous présenter des informations que peut-être encore vous ne saviez pas. Ebyen, ou konnen nou menm, nou pa vin pou nou rete. Nou pa vin pou nou rete, mezanmi. Kale kò sou mwen. Un texte réalisé par Pedro Force, un chanteur haïtien. Accompagné de BIC. Ebyen, videyo nou pou jodi a, mezanmi, se konsènan yon gran lirist. Pou moun ki pa konn sa lirist la vle di, mezanmi, nou ka vle di ekriven tou. Si n pa vle di lirist. Ebyen, kisa yo ye, mezanmi, kisa nou wè sa yo ye, mezanmi, kisa yo ye, kisa yo ye, kisa yo ye? Konsènan de BIC. 5 sekrè, mezanmi, ke petèt nou potko janm konnen de atis sa yo. Ebyen, kisa premye a ye, mezanmi? Èske nou konn vrè non atis sa ki rele BIC a? Ebyen, vrè non misye, mezanmi, se Roosevelt Saya. Roosevelt Saya. Alias BIC Tizon Dife. Ebyen, èske nou ka di m, mezanmi, nan ki dat atis sa fèt? Pou n pa rete pli lwen, mezanmi. Atis sa fèt an 1975. Nou kwè misye fèt nan menm tan avèk Michael Guira. Si n kapab di Michael Guira. Ou posede 10, li posede 4. Le 23 avril Pandan l posede yon chat. 1975. Imilite pa fè. Atis sa ki rele BIC. Sajès pa gen pri. Tizon Dife. Bay ke nan mache resevwa. Sous son vrai nom. Rete yon rezèvwa. Roosevelt. Se te yon gwo. Saya. Pale batistè oubyen yon gwo malabou kwa bosal. Ou posede pen. Twazyèm sekrè a, mezanmi. Ke nou pa chè. Ou ka di m konbyen pitit misye gen? Posede byen, se trè byen. Men nan lis pou nou ede yo, se konbyen? Pa bezwen kale kò, dayè kò fèt pou kale. Pa bezwen laye kò. Men misye gen 2 pitit fi, mezanmi. Se kò, li ka pouse kò l pou kò l. Misye gen 2 pitit fi. Pa nou pa kale, ou posede. Nou pa t konn sa non, mezanmi. Nou pa t konn sa. Men sekrè, men sekrè. Si yo ta montre nou, mezanmi, kiyès k ap ba nou sekrè sa yo? Di li pa lòt moun. Yon sèl DJ, yon sèl atis. Se J-Mix. Alias Pitit Kris la. Men sekrè m sekrè a, mezanmi. Konnen nou menm nou pa vin pou rete. Pa kale kò sou mwen. Pa kale kò sou mwen, mezanmi. Ti solo tax pa gen pouse kò zanmi. Ou posede 10, li posede 4. Ou ka posede yon tig pandan l posede yon chat. richès, imilite pa fè bri. Ou ka posede latè, men sajès pa gen pri. Gen plis onè nan bay ke nan mache resevwa. E menm lè pòch mwen ta vid, m ap rete yon rezèvwa. Pa kale kò sou mwen, mezanmi. Yon gwo lopital, men w al vale batistè w nan yon gwo malabou kwa bosal. Ou posede pen, li posede pat. Lavi di ke nou pa chen, lanmò montre nou kat pat. Posede byen, se trè byen, men nan lis pou nou ede yo. Nou tout se menm bagay. Pa bezwen kale kò. Lè nou mouri nou pral menm kote. Fè lage kò, fè aksyon, pa. Ou gen lajan. Li ka panse kò. Tout la bagay. Te kè w pa. Lè nou mouri. Posede yon ti. Nou pral menm kote. Ou ka posede yon tig, pandan l posede yon chat. Posede richès, imilite pa fè bri. Ou ka posede latè, men sajès pa gen pri. Pa kale, pa kale kò sou mwen tande. Pa kale, pa ouvè kò sou mwen tande. Lè mesye kèm se kè, mezanmi, nou pa prete. Ebyen, men sekrè, mezanmi. Èske nou te konn misye ekri pou anpil lòt gwoup tou? Konn misye, èske nou te konn misye ekri pou anpil lòt atis tou? Men èske nou konn chanson sa yo, mezanmi? Men sekrè, mezanmi, men sekrè. Men sekrè, mezanmi, koute bèl atis sa pote pou nou, mezanmi. Bèl atis sa, mezanmi. Ki se BIC. BIC. Men sekrè, mezanmi. Men sekrè. Senkyèm sekrè a, mezanmi. Ebyen, èske nou te konn de tèks sa yo? Ki se Boul Malatchong. Boul Malatchong. Avèk Lanmou Avèg. Èske nou te konnen ke se misye ki ekri yo? Ebyen, se tèks misye ye, mezanmi. Sur ce point, videyo sa rete, mezanmi. Bondye beni nou. Bondye pwoteje nou. Lave men nou, mezanmi, pou nou evite, mezanmi, kontamine kont pandemi sa, mezanmi. Ti sèvitè nou, DJ Jimmy Mix, Pitit Kris.